Et je pense que tout producteur de disque doit avoir ça comme qualité, oui, valoriser le travail des artistes et Fred a ça. Fred Paul, je l'ai connu à l'époque où il produisait Mini All Star. Alors avant ça, je connaissais son nom par rapport à Tabou Combo, tout ça, des choses qu'il a produit. Paul a été certainement un modèle incontournable. Fred Paul et le Mini All Stars. Fred Paul se yon fanatik foutbòl avan tou. Li se setyèm nan yon fanmi ki gen 8 timoun. Bon non li se Frédéric Paul Junior, ki fèt nan Ti Rivyè Latibonit lan yon fanmi ki te trè akademik, kote ke paran l pa t janm panse ke li ta pral fè karyè l nan afè pwodui mizik. Paske sa yo te toujou gen lan vizyon yo, se jeni oubyen medsin. Men li menm, depi l te timoun, se de bagay ki te toujou nan tèt li e l te renmen, se tande mizik ak jwe foutbòl. Li te yon fanatik ansanm Nemours Jean Baptiste, e idòl li se te Richard Duroseau. Lè l te gen 19 an, li te kite Ayiti pou li te ale etidye nan inivèsite lan Boston, nan peyi Etazini. Li te toujou ap viv a yon nostalji anbyans kiltirèl peyi l pandan l t ap etidye lòt bò a. Li te vrèman difisil pou l te ka jwenn pwodui mizikal ayisyen yo nan epòk sa a. Sèl kote w te ka jwenn kèlke disk mizik ayisyèn se lan Nouyòk, yon kote ki rele Mezzanine Sobre 42 zyèm, ki te pou yon sèten Jesse Moscovitz. Se la ou te konn jwenn tout plak gwoup ayisyen yo. Men li menm li te Boston. Li te yon ti jan difisil pou li pou l te jwenn yo. Se la ide a vini, li di si yon moun renmen yon bagay epi w pa ka jwenn li fasilman, pito w chache fè l e l ap disponib pou ou e pou lòt yo tou. E se konsa ke l lanse labèl li ki se Mini Records an 1971. Li potko menm gen 23 zan. Tout lè l kòmanse karyè sa a, nan kòmansman ane 70 yo, Fred Paul di li te jis yon machann mizik. Yo rele moun ki gen gita sou do yo avèk manouba yo anba bra yo machann mizik. Men mwen menm, m te konsidere m kòm yon vrè machann mizik, yon detayan de mizik, paske j'étais aux États-Unis e m te gen yon korespondan, lè sa a m te gen yon patnè, yon asosye, ke yo te rele, ki te ankò ann Ayiti. Alò, nou te konn ap voye kòb ann Ayiti pou yo te voye de bann pou nou. Men, jamais écouté rien du tout, hein. M ap fè yon disk la sipè solid, m ap fè yon bagay konsa. Bagay la pral vrèman kòmanse serye pou Fred, se lè Tabou Combo vin antre Etazini. Kòm nou konnen deja, mesye yo pa t vin ansanm. Lè li aprann ke nèg yo reyini e ke yo gen pwojè albòm, premye sa l fè se rele Fanfan paske se yon zanmi ke l te konnen depi Ayiti ke yo te konn ap jwe foutbòl ansanm. Se ke lè m aprann ke Tabou Combo ta pral fè yon disk, reflèks mwen tousuit se pou m te rele Fanfan. Paske Fanfan se te yon jwè foutbòl tankou m. E nou menm jwe foutbòl ansanm. Gen de fwa, gen yon lè nou t ap jwe yon match Racing Violette nan twazyèm kategori. Nou mande Venant ki te an premyè kategori pou l pot ranfò pou nou. Epi se pami youn nan ranfò ki sot Petyonvil yo, se te Fanfan. Fred, antanke pwodiktè, misye chanje anpil bagay nan biznis mizik la. Fason nèg yo te konn fè pochèt yo, sitou Ayiti, ke yo te toujou mete sou po plak yo. Li se premye ki kòmanse mete dat pwodiksyon sou plak yo tou. E li chanje son konpa a, konparativman a jan l te konn sonnen avan. Ak Power Station, yon stidyo ki te nan Manhattan nan ki te konn pwodui prèske tout gwoup konpa mini djaz nan mitan ane 70 yo jiska fen ane 2000 yo. A Power Station, se yon sipè stidyo batri, men, d'ailleurs, je dois dire que c'était cher, hein, c'était 165 dollars de l'heure, au moins 40 heures par semaine. Si w rankontre avèk James Farber kounye a, epi fè James Farber ba w karyè l, epi l oblije di w ke tout a commencé avec moi. Si ou mande l konbyen disk li pwodui nan karyè l, mwen pa kwè l ap ka reponn ou dirèk. Men, si w mande l ki gwoup li te pi renmen e ki te vann plis, l ap di w Koupe Kloure. Gen anpil lòt ki te konn vann, men pa nan nivo Koupe a. Menm lè li toujou mansyone ke Ayisyen pa t vrèman konn achte albòm. Tout rantabilite biznis sa nan vant albòm gwoup ayisyen yo, se te leksteryè, pi presizeman Lèzantiy, Lafrans e Afrik. Mini All Stars. Istwa Mini All Stars la kòmanse an 1977 nan stidyo labèl Mini Records. Misye te vini a yon pwojè ki potko janm fèt nan milye nou an avan, ki se reyini meyè mizisyen ayisyen nan moman an nan sen yon sipè gwoup. Li te enspire pa Fania All Stars, yon fòmasyon ki te kreye an 1968 ki te vitrin atis Fania Records yo, referans salsa ant Nouyòk ak Pòtoriko. Fred fonde Mini All Stars ak pi bon mizisyen ki sòti nan gwoup nan labèl li a. Pwojè sa a pran fòm ak premye albòm sa ki se Se Peche. An 1977, vokal Toto Nesesite. E lòt hit ankò tankou Asosye, Debouye w. Li te gen avè l Gérard Daniel, Eddy Leroy, Jean Robert Labossière, Alix Jacques, Eric Charlier ki te poze fondasyon avè l pou avanti sa. An 1980, yo sòti We Gotta Move On, ki make yon evolisyon avèk vokal Hervé Bleuis, èks chantè DP Express bò kote Robert Martineau, Claude Marcelin, Anderson Cameau e Derns Emile, e twonpetis pòtoriken sa ki se Luis Pedrico Ortiz. An 1981, yo sòti Les 15 titres d'or de Nemours Jean-Baptiste, ke yo rele tou Pure Gold. Se yon trip albòm istorik e inik nan diskografi mizik ayisyèn nan, ki te rann omaj a papa konpa a, vokal chantè Nemours yo ki se Carlo Blodin, Willy Lacroix ak akòdeyonis Nemours an ki se Richard Duroseau. An 1982, se te ane pwolifik avèk 5 albòm. Natacha avèk Garry Rézil. Natacha nou pral marye, anfen. Ulrick Laguerre, Evans Lespinasse, Zouzoul. Konpa pou zòt, dirije pa Roger Jean-Baptiste, Almando Queslin. E Jenerasyon 70 ki te reyini José Tavernier, Pascal Albert e Gracien Désir. E 2 lòt yo ki se El Manicero e Konpa. An 1983, yo pral sòti Change le beat ki ouvè yon nouvo sik avèk vokal Ingard Manigat, Yvon Mondésir e pòtoriken sa ki se Malcos Lopez. An 1984, Mini All Stars patisipe sou albòm Robert Martineau a Pi Willy. E menm ane sa tou, yo pwodui Fas a Fas. An 1985, yo parèt ak Benzawa, vèsyon kreyòl e anglèz. Answit, Raramann, an 1986, dirije pa Edouard Richard. Apre sa, yo fè 5 an kanpe. An 1991, yo tounen avèk yon albòm ki se Happy Anniversary Mister Mini, ki selebre 20 an labèl Mini Records. Albòm sa a te gen sou li Wilky Fortuna, Isnard Douby, Joël Théodore, André Dorismond, Dadou, Ti Plume, Robert Martineau, Touko Bouzi e Ansito Mercier. E pwodiksyon yo pral kontinye avèk Ann Ale an 1994 avèk Yves Albert Rabel, Paulinus Nozil. An 1997, yo soti SOS avèk Gracia Jean Philippe alyas Tikit e Pierre Lerbourg. An 1999, yo sòti Konpa 2000 avèk Raymond Cajuste, Sabine Francoeur, Boulo Valcourt, Tantann, Ralph Condé, Richie, Azor e Nickenson Prud'homme. An 2010, gwoup la te fè yon konsè nan peyi Japon devan yon piblik kaptive. E konsè sa a te disponib sou DVD sou direksyon Fred Paul. Selèb enstriman tradisyonèl konpa a e revizite tit anblematik yo. Nan menm ane sa a, Fred Paul soti yon pwojè Bay Ayiti yon chans ki te reyini anpil atis nou genyen la sou sèn nan jiskaprezan. Depi plis pase yon demi syèk, Mini All Stars enkane kòm pi gwo referans nan mizik ayisyèn nan gras a refleksyon jeni Fred Paul ki transfòme konpa dirèk an patrimwàn inivèsèl. Et après 40 ans, je peux te le dire sans offenser, essayer d'offenser personne, il y a que des executive producers nèg ki mete yon kòb ladann, men il y a très peu de producteurs. Premye bagay pou w fè lè w ap kòmanse yon bagay konsa, se pou w al nan yon diksyonè pou w gade kisa l ye, pwodiktè. Bienvenue sur Zafè Rétro HD, le canal dédié à la richesse de notre patrimoine haïtien d'antan. Découvrez les trésors oubliés de notre culture et l'art de vivre créole authentique. Rejoignez notre communauté pour revivre la magie du temps passé. Abonnez-vous à Zafè Rétro HD. Zafè Rétro HD, nou sonje, nou selebre.